Bonswa, byenvini nan Ayiti sa k ap kwit. Envite nou aswè a, se pòtpawòl yon estrikti ki rele Matris Liberasyon. M poko konn si se yon pati politik li ye, m poko konn sa l ye. E se ansyen senatè Antonio Cheramy ki nan tèt li, men se pa Antonio Cheramy m ap resevwa jodi a la, m ap resevwa Antoinette Duclaire, pòtpawòl estrikti sa a. Sosyològ Antoinette Duclaire, bonswa. Bonswa Geffrard, bonswa tout moun. M kontan la jodi a sou chèn Ben, m se yon fanatik emisyon an. Mèsi. Mwen kontan salye pèp ayisyen an tou, sitou nan yon moman osi difisil ke l ap travèse. E m toujou envite moun yo pran responsabilite yo nan moman kriz la. Nou pral vini sou tou sa, men yon pòtrè rapid de ou menm, Antoinette Duclaire. Mwen etidye antwopoloji ak sosyoloji nan fakilte teknoloji. Mwen se kòmantatris politik, m etidye pwodiksyon odyovizyèl. Bon, an gwo, m se komèsant, antreprenè, se sa ki ede m viv. Mwen pa viv de militans politik mwen, se kòz, yon kòz ke m ap defann, se volontarya, se benevola ke m fè atravè militans sosyal deja e politik. Answit, bon, an gwo, se sa m ye. E men, an depi de tou, mwen se yon sitwayèn ayisyèn ki konprann ke li dwe pran responsabilite l pa rapò a peyi l, pa rapò a devenir li, ak pitit li, avèk jenerasyon k ap vini yo. Èske li pi difisil, Antoinette Duclaire, pou yon fanm fè politik, pou yon fanm entegre l, pou yon fanm enpoze l nan yon pati politik ke yon gason? Non, men byen si, li pi, pa sèlman nan nivo politik. Se vre, politik la yon ti kras pi ekstrèm, men se prèske a tou lè nivo, sitou nan aktivite pwofesyonèl yo. Li te toujou pi difisil, sosyete a, li chemine nou menm fanm, tankou vè yon seri de bagay, e jeneralman, lè nou vle lòt bagay, nou bezwen travèse anpil, anpil, anpil baryè pou nou rive ladan yo. Politik la patikilyèman, nan jan nou fè l sitou an Ayiti, ki se yon espas de vyolans, e nou konnen jeneralman fanm yo gen difikilte. E erezman, erezman, m panse fò nou fokis sou sa, fanm yo jeneralman pa rantre nan kesyon vyolans yo. E vyolans la yo vin itilize l anndan politik la kòm yon zouti de blokaj tou kèlke pa pou fanm yo. M se moun ki mennen kanpay elektoral deja. E m gen lòt kandida fanm anfas kandida ke m t ap travay avè l la. Men kandida fanm ki anfas kandida m nan, si m pa t gen travay ke m ap fè ak kandida sa, se li m t ap vote. Men ou rive nan yon seri de espas, gon seri de moun k ap di w, a, m ta vote fanm, ou konprann, etsetera, fanm pa ka fè politik. Se yon ansanm de kliche ke nou genyen nan tèt nou, ke anpil nan nou, malerezman, pa rapò a jan nou sosyalize, ou konprann, pa rapò a edikasyon ke nou resevwa, yo fè nou konprann gon ansanm de bagay fanm pa ka fè. Alòske jodi a, si n ap gade byen, nou konnen nou ka fè yo pi byen menm ke gason. Èske nan espas politik la, vyolans sa w ap dekri a, li egziste ant fanm a fanm tou? Jeneralman, se fanm yo ki viktim, men sa rive tou nan espas de pouvwa, de manyè jeneral, lè gen yon moun ki gen plis mwayen oubyen ki gen monopòl kèlke pa vyolans lan, w ap toujou ka jwenn moun nan, endividi a, ap toujou gen tandans itilize sa l gen kòm mwayen de vyolans lan kont yon lòt moun ki ka yon fanm tou. Men de manyè jeneral, sitou nan politik la an Ayiti, nou viktim anpil a tou lè nivo, fanm viktim nan kesyon politik yo. E nou viktim sou kò nou, nou viktim nan nanm nou, e nou viktim menm si nou konnen nou gen tout bòn volonte ki egziste, nou konnen nou pa pral vòlè lajan leta, e nou konnen nou gen moun, nou gen yon sòt de lejitimite popilè. Malgre sa, gen yon ansanm de blokaj ke w ta ka konsidere alabaz kòm anoden, men piske yo nan tèt nou, yo nan lespri nou, men yo bloke nou menm, nou menm tou kèlke pa fanm. Sof ke, nou dwe fè. Antoinette Duclaire, pou vòlè lajan an, nou konstate kit fanm, kit gason, depi yo rive nan yon nivo, o nivo de leta, fanm yo pa veritableman totalman fè ladifèrans nan sa ki gen a wè movèz jesyon de leta. Non, ban m di w, si n ap rete nan yon kesyon statistik, nou pa anpil ki rive gen aksè ak lajan leta, e menm nan kesyon skandal yo, nou trè pe. Fò n dakò sou sa. Deja, m dakò, nou pa anpil ki rive nan espas de pouvwa yo, e menm nan espas skandal kote k gen vòl yo, nou pa anpil. E nou ka kontwole kèk gwo vòlèz, kèk grenn. Nou genyen, n ka konte yo sou dwèt nou. M p ap mande w site, m p ap mande w site non, pa gen pwoblèm. Non, m pa pè zen, non. M pa pè zen, men nou pa la pou sa. Donk, se pou m di w ke menm fanm yo, yo nan jan yo sosyal, nan pwosesis sosyalizasyon nou, nan lekòl, legliz, anndan fanmi nou, donk yo aprann nou enkane yon seri de wòl. E yo mete blokaj yo nan nou. Se avèk anpil efò, avèk letan, nou konprann, e m ap salye travay medam feminis yo, e se pa yon travay piti, e ke anpil moun, ke sosyete a gen tandans minimize anpil fwa, men se yon travay enòm, e se plizyè dizèn dane de lit, jodi a ki fè m ka kanpe, ke m di se politik mwen vle fè, e se li m ap fè, m ap ka kanpe gade nenpòt gason nan je, m ap ka kanpe gade paran m deja. Se pi gwo defi a pou m di yo, mwen vle fè politik, e pi devan m ap ka kanpe gade kamarad lekòl nan inivèsite, pi devan m ap ka, jodi a m ap kanpe gade sosyete a, pou m di yo m vle fè politik, mwen vle rantre nan espas de pouvwa yo pou m deside pou tèt mwen, pou avni m, pou avni pitit mwen, pou avni jenerasyon k ap vini an. E jodi a, mwen menm, m toujou di sa, se travay, se konba yon seri de estrikti, yon seri de moun tankou Marie Laurence Lassègue, atravè fanm yo la. Lè w gade antouraj ou, Marie Antoinette Duclaire, èske w wè gen bokou plis jèn fanm, jèn gason kou w, jèn fanm kou w, jèn gason ki vle enplike yo nan fè politik? Paske pandan lontan, la perception en Haïti, c'est que politik se yon bagay ki sal, politik se, bon, m pa retire sa non, gen sa nan politik la tou. Men èske w wè nan antouraj ou gen bokou plis jèn gason ak jèn fanm k ap fè politik jodi a? Bon, se vrè ke nou se majorite a, bon, si n ap ajoute silencieuse, et cetera, nou se majorite a, nou pa anpil ki ko konprann nesesite fòk nou enplike nou, fòk nou rantre dans des espaces pou n ap deside pou tèt nou an fonksyon de sa nou kwè, an fonksyon de vizyon nou. Nou poko anpil, men tanzantan w ap wè kèk grenn jèn fanm, m ap salye Emmanuela Douyon ki pase nan emisyon sa a deja tou resamman, Etzer Emile. Se de moun ki konprann ke jodi a yo pa ka kontinye kwaze bra yo ap kite de moun ke yo menm yo pa ta dwe menm frekante, de moun ki pa frekantab ap deside pou yo. E se pa sèlman nan nivo rimè, men o nivo, an nou di, kote n gen tout enfòmasyon sou de moun avan menm ke yo vin rive chèf, ki pa bon moun. Men majorite ke nou ladan l lan, malerezman ke n ap fè efò pou n sòti ladan l lan, men avèk le tan, nou tèlman gon depi de kesyon politik yo, nou menm ki fèt aprè, mwen menm ki fèt aprè 86, depi m ap grandi, m pa janm jwenn yon bon peyi. Pa egzanp, ou fèt avan m, m sipoze. Wi, wi. Nou ka pran jis pran yon egzanp. Ou fèt avan m. Bon, ou te gen yon chwa. Ou te gen yon chwa pandan yon peryòd, petèt swa w makout oubyen w lavalas. Se, ou konprann, se vrè jèn yo, se anpil jèn ki te vin lavalas, ki te kòm yon revolisyon. Men omwen w te gen chans pou w di swa ou makout oubyen w lavalas. Mais aujourd'hui, vous avez aussi le choix. Ou kapab deside. Jenerasyon m nan pa gen chwa sa. Men ou kapab di jodi a la, ou kapab swa Tèt Kale ou vous êtes dans l'opposition. Non, men l'opposition n'est pas une structure, n'est pas un parti politique, n'est pas un mouvement politique. Tèt Kale, c'est quoi? C'est quoi? C'est juste, je ne sais pas. En fait, lè m tande Tèt Kale. PHTK. Lè m tande Tèt Kale, pa egzanp. Pati Ayisyen Tèt Kale, ki o pouvwa, ki ap fè 2 manda la. Non, poko, poko, poko. Nan vizyon m d'on estrikti politik, oubyen on pati politik, et on va demander à Tèt Kale de se définir. C'est quoi? Donk, mwen menm, pou mwen, Tèt Kale se on gwoup zèfèyis, mafya ki reyini, ki konprann fò yo òganize yo pou yo kontinye fè move zafè. Donk la, si nou vle pale tout bon de kesyon politik yo, de enstitisyon politik yo, pati politik yo, la fò n, ou konnen, fò n monte bagay la yon ti jan pi wo. Men pou m tounen sou kesyon jèn yo, depi n ap grandi, se nan sa n leve, kriz sou kriz. Lè m di w te gen chans swa w makout oubyen lavalas la, e se te kanmenm de pòl ki opoze, men lavalas se te tout yon ideyoloji. Se yon bagay ou te kwè, se yon lide k t ap vann. Quid de sa l devenu, ou konprann, oubyen aplikasyon, etsetera, sa k t ap di yo. Men, ou te anvi kwè nan yon bagay. Mwen menm an 2016, an 2004, m te gen 16 an, yo pa t menm ban m chans pou m ta di swa m Lavalas oubyen yon lòt bagay. Men jodi a, sa pa egziste ankò. Jodi a, w pral di w kisa? Menm yon jenn gason oubyen yon jenn fanm. Jodi a kisa w ye? Jodi a m se yon fanm k ap milite anndan yon estrikti ki rele Matris Liberasyon. Matris Libè, si w vle m kontinye pale sou kesyon Matris Liberasyon an. Jodi a Lavalas, bon, rete la kòm yon, jis yon pati politik, il n'y a plus de mouvement Lavalas ke anpil moun te kwè ladan l. Se pwopriyete Jean Bertrand Aristide pati a ye kounye a. Bon, èske jodi a nou ka di toujou ke nou gen yon pati de referans, etsetera, tankou lè m t ap grandi, OPL, de bagay konsa, non. E m pa t ap menm bezwen santi bezwen pou m antre oubyen kreye yon nouvèl estrikti. Èske se eksplike w ap eksplike la a, Duclaire, lè w gade tout otou de ou menm, ansanm de pati politik ki egziste yo, pran sa ki sou pouvwa, sa ki nan opozisyon, sa ki mete tèt yo nan yon sitiyasyon ki di yo nan mitan, eksetera, lè w mikse tout ansanm, ou pa t jwenn yon pati politik ki te reponn a enspirasyon w pou ke w te al milite ladan l? Bien sûr que non. E se Se pa enpe sevè? M kategorik. Ekstrèm menm si w vle. Pati, nou gon tradisyon de pati politik isit avèk le tan malerezman ki, ke nou wè tankou de kasika. Chak pati, chak estrikti sa yo pratikman gon pwopriyete, on pwopriyetè. On mèt. On mèt. Nou pa ka kontinye ap fè pati estrikti politik yo kòm de bagay ki rete nan valiz nou, nan pòch nou, oubyen kòm de moun, e pwopriyete prive de moun. E nou pa bezwen bay tèt nou manti. E si se pa t yon bagay konsa, RDNP pa ta pral, pa t ap tounen nan tout sa l ye jodi a. Si te gen yon pwosesis de renouvèlman. E OPL, malerezman, m pa la pou m ap choute sou yo, non, men gon efò k pou fèt pou redinamize pati politik yo, pou yo retounen enstitisyon ke yo dwe ye a. Ok. Èske se eksplike w ap eksplike nou la, Antoinette Duclaire, se delikesans pati politik sa yo ki fè ke w te vin gon prezidan ki rele Michel Martelly, ki fè ke jounen jodi a la ou gon prezidan ki rele Jovenel Moïse? Nou klè, se sa k mete nou la, jisteman. Nou di nou nan demokrasi. Kisa ki fè demokrasi? Se Leta. Leta ki di li adopte modèl sa ki se demokrasi. Men demokrasi, se enstitisyon politik yo, se pati politik yo. Nou kraze pati politik yo. Demokrasi a pa posib. Paske se Demokrasi se osi lè pati politik, se pa inikman lè pati politik. Wi, byen si, byen si. E se sa mwen menm ke m te konprann ma, e erezman tou jèn, m t ap toujou swete ke mwen grandi depi lè m gen 15, 16 an, oubyen m rive nan klas tèminal yo, pou m ap fè konesans avèk yon ansanm de estrikti politik, yon ansanm de zide, ou konprann sa yo genyen kòm ideyoloji, oubyen pwojè de sosyete. Lè sa a, m t ap gen chwa pou m di, a, sa plis ale nan sans mwen, mwen pral la pito, m ap milite anndan yon pati politik. Paske prèske tout gran, an nou di jodi a, lidè nou konnen nan mond yo, yo grandi anndan de pati politik. E nou ka pran yon egzanp senp, e Bolivi tou resamman. Nou wè sa k pase, e kòman il s'appelle, l'ancien président, Evo Morales pèdi pouvwa. Men, se menm yon, an fèt, yo pale de le dauphin de Evo Morales. Donk, kèlke pa, gon renouvèlman ki fèt, gon, yo dinamize de jenerasyon an jenerasyon anndan estrikti politik yo. Se sa k fè, Evo Morales ka alèz pou l tounen Bolivi jodi a, paske gon travay ki te fèt anndan yon estrikti ki te pote yon ansanm dide avèk de pwojè de sosyete. Donk, kilti sa a, jan w ap eksplike l la, li pa egziste ann Ayiti. Lè w pwojte w sur l'avenir, èske nou pa riske twouve nou nan sik enfènal sa a, paske pa gen kilti de renouvèlman sa anndan pati politik yo, paske pati politik yo pa striktire? Nou sot gen Martelly, nou gen Jovenel Moïse, nou pral gen lòt ankò ki p ap Ou wè sa m vle di w la, sik la, nou pa riske twouve n nan sa? Non, men se ladan l nou ye la menm. E yon sèl fason pou nou sòti ladan l, se rekòmanse. Bon, avèk jenerasyon m nan, byen si. Se pa ke m nan yon konfli jenerasyonèl. Non. Men jodi a, m gen 33 zan anndan yon peyi. Tèt mwen klè depi lè m tou jèn ke m vle fè politik. Epi jodi a se mwen avèk kèk kamarad k ap eseye gade si n ka lanse yon bagay. M te sipoze gen 10 an la ap milite anndan yon pati politik, petèt ke m te dwe depite, senatris deja. Ou konprann? Se sa pou nou menm nou eseye fè, ranvèse tandans lan. E mwen menm, yon moun, pafwa m kritik anvè moun ki nan jenerasyon m yo, men m gen konsyans tou ke nou pa grandi nan sa. Nou pa grandi avèk yon konsyans politik. Edikasyon politik nou pa fèt. Bon, si, jan m renmen di l, yo gache avni jenerasyon m nan, paske majorite nan nou oblije ale Chili, Brezil, etsetera, paske non sèlman Leta potko wè ke nou alafwa bezwen nou gon bon sistèm edikatif, men tou fò n gon on pwofesyon, epi apre sa pou n jwenn travay. Se sa wi. Men majorite moun nan jenerasyon m nan, non sèlman pa gen aksè ak on bon sistèm edikatif, men pa gen aksè ak on pwofesyon, ale wè pou on travay. Donk se kèlke sove dèzo. Mwen menm m di sa tankou m, men manman m sakrifye, ou konn tande sakrifye, mwen menm m pa prè pou m fè bagay konsa pou pitit mwen, pou sa manman m fè. Donk m se yon sove dèzo. E kèlke grenn moun ki la toujou k ap fè rezistans lan, nous sommes des sauvés des eaux nan lojik labib Moyiz la. Èske sa vle di anndan Matris Liberasyon, e avan m poze kesyon sa, Matris Liberasyon ki sa l ye? Matris Liberasyon se yon mouvman sosyopolitik. M ap eksplike l klè. Se pa yon pati politik, tou kòm Matris Liberasyon, se yon estrikti deja ki pwopoze tèt li pou kontinye batay pou liberasyon Ayiti a. Nou gen yon peyi ki kidnape. An nou di depi aprè lanmò lanprè, nou viv yon pakèt difikilte. Se yon batay konstant vin pase nan okipasyon amerikèn, goumen pi rèd jiska jodi a. Nou gen yon pèp ki pran an otaj. N ap ka gade tou jodi a, jan entènasyonal la, pye l, bra l, foure tout longè nan politik anndan peyi a. Donk nou pwopoze tèt nou pou nou kontinye batay sa pou liberasyon peyi a. E se yon pakèt gason ak fanm, tout laj, ki tout eksperyans tou, tout kalte eksperyans. Nou gen pami nou de pwofesyonèl nan prive kòm nan leta, kòm de fonksyonè. Nou gen pami nou de sendikalis, de manm de pati politik ki nan mitan nou, nou gen de etidyan, etsetera. Donk nou pa yon pati politik? Non, nou pa yon pati politik. Kontrèman a yon estrikti pati politik ki deja nan fòje yon ideyoloji, etsetera, ak tout yon plan pou pran pouvwa, yon pwojè de sosyete. Nou menm nou poko la. Nou gen yon pretansyon jodi a reyini tout Ayisyèn, Ayisyen deja ki renmen peyi a e ki gen volonte pou sa chanje. Twazyèmman, e sa k pi enpòtan, ki pare pou chanje Leta e ki pou batay pou mas defavorize yo. Jodi a, twa ka moun nan peyi a pa ka manje. Mwen menm, se yon menas mwen ye pou yo. Otomatikman, m ka manje oubyen m pa mande Bondye m gen yon machin m ap woule. Ou konprann? Se yon sib ke m ye. Alòske m pa fè anyen mal. M pa nan kout mal taye, m pa nan move zafè, etsetera. De jèn nan katye bò lakay mwen ki ta dwe wè m kòm modèl, men e kòmsi yo wè m kòm ènmi, kòmsi se mwen ki mete yo kote yo ye a jodi a. Se prekarite a ki lakoz sa. Donk, ya, jisteman. Mentnan, si Matris Liberasyon pa yon pati politik, sa vle di si pral gen eleksyon oubyen, de tout fason fòk gen eleksyon. Ane sa ou dan 2 zan ou dan 3 zan fòk gen eleksyon. E li pral konvèti nan pati politik pou ke nou al pran pouvwa a oubyen nou pa gen pretansyon sa? Nou pa ekate posibilite sa. Donk, pretansyon chanje Leta, vle nou vle chanje Leta, nou pap ka chanje Leta an deyò de Leta, byen si. Men, jodi a, nou panse li pi irjan pou nou eseye reyini diferan kategori moun nan yon espas pou nou deja kòmanse reflechi sou ki peyi nou vle e kòman n ap fè pou nou rive a peyi sa ke nou vle a. Nou poko rantre nan yon diskisyon, dayè nou pa janm fè deba sou posibilite pou n al nan eleksyon. Se pa ke n ap evite l ni l tabou, men nou vle prepare nou pou sa. Men ou menm pèsonèlman, ou pa t janm milite nan okenn pati politik avan? Non. Mwen, m te sitou yon militant asosyativ ki te toujou, men yon sitwayèn ki te toujou gen pozisyon politik li lib. Ou konprann? Pou sa w fè chwa pa t janm entegre yon pati politik? Petèt ke si w te entegre yon pati politik, ou te ka ap gen yon lòt pèsepsyon de yo. Paske w la ou trè kritik pa rapò a tout òganizasyon politik yo. Anfèt, m pa kwè m trè kritik non pa rapò avèk yo. Si yon pati politik reziste, pa egzanp OPL, m sot voye gwo chapo pou OPL. OPL, lè m ap grandi, OPL te sou tout peyi a, m te piti toujou, dayè m potko menm ka vote. Ou konprann? Oubyen RDNP pandan yon moman ki t ap lanse bagay jenès, m ap salye Natacha Daciné ki toujou ap envite m nan RDNP. Bon, lè m kòmanse bon gen lespri, malèz mwen yo te kòmanse grandi. Ou konprann? Ki fè m pa t entegre yon estrikti politik. Malgre Natacha Daciné te demisyone de pòs li kòm. Li te, ya, jisteman, se tout difikilte sa yo m ap di w moun yo jèn, e sitou fanm yo genyen nan des espas politik. Donk, li te oblije demisyone. Jodi a, m pa konn ki kote Natacha ye, petèt ke l nan mawon, paske kèlke pa tou, l t ap sibi pèsekisyon. Donk, se yon ansanm de difikilte ki genyen pa rapò a estrikti politik yo. E li pa two ta, jisteman. Li pa two ta. E m sipoze ke OPL sou tout peyi a toujou. Men, jodi a, m anvi, lè m rive nan de zòn OPL, pou se de moun laj mwen k ap pale avè m, n ap diskite politik e n ap di sa n vle fè pou peyi nou. M ap pi alèz nan yon espas konsa. Nou pa p rejte granmoun yo, nou bezwen yo. Nou bezwen yo, nou bezwen eksperyans yo. Donk, men, fò yo konprann jodi a ke politik la li dwe redinamize e nou dwe fè l yon lòt jan. Li pa bay rezilta jodi a. E m sispann, m di tout moun klè, mwen menm pèsonèlman, m ap sispann aji an viktim oubyen aksepte ke m se yon viktim. Èske se granmoun yo ki anpeche pati politik yo modènize, oubyen se jèn yo ki pa entegre espas pati politik yo? Paske an menm tan tou, yon segonn, Duclaire, nan lòt peyi yo, lè w ap gade anpil granmoun yo, se yo menm wi k ap fè politik. Pa kont, genyen, sa w sot pale talè a la, des jeunes, des pépinières k ap moute a tou lè nivo. Se kou klèb foutbòl yo, e gen de moun k ap fòme. Se sa w vle nan pati politik yo? Donk, men, nan yon seri de peyi, se depi nan fen kolèj yo, sou tout kanpis, etsetera, pati politik yo ap chèche jèn pou entegre. Se pa responsabilite m. Dayè, ki, deja, kòman m pral fè konprann fò m entegre yon estrikti politik? Se òf yo k ap fè w entegre. Jisteman, si yo pa janm vin jwenn mwen pou yo di m, enben, jodi a, se politik la, bon, pa jodi a, se politik la de manyè jeneral ki, an nou di, k ap deside de sa nou ye, de avni m. Pa gen moun ki janm di m sa. Donk, e se sa yo t ap eksplike m, petèt lè m te pi jèn, oubyen nan kolèj Sen Jan Okay, oubyen lè m vin etnoloji. Se petèt sa m t ap bezwen ke de pati politik vin jwenn mwen pou di m, jisteman, pou di m, enben, men ki kote nou ye, men nan ki sa n kwè, e nou vle pran pouvwa, se pou n ka aplike sa. Donk, nou pa jwenn sa. E se responsabilite jenerasyon avan pou te fè l. Jodi a, mwen menm vin oblije retwouve m ap fè l, e se kòmsi se prèske inisye m vle inisye l, alòske m te dwe jis rantre nan yon pwosesis e pou m te jis kontinye. Jodi a, granmoun yo ap fè politik nan lòt peyi, Biden, pa egzanp, ki senatè pandan nenpòt 32 zan. Yon jèn ki antre nan pati demokrat la, li pa santi l menase paske Biden la. Li santi avni l asire. Li santi, Biden prale kanmenm yon lè, jodi a Biden prezidan. Men m si ke se yon lòt moun, yon jèn ki te entegre pati politik, pati demokrat la ki vin senatè pou ranplase l. Wi, e Biden te antre tou jèn, li t ap fè politik tou jèn. Ya, jisteman. Mentnan, avan nou antre nan aktyalite politik la, pou n al gade kòman ou menm ou wè sitiyasyon an, kòman ou wè w a lavni? Senatè, depite, majistra? Nan pwochèn eleksyon yo, ou gen anbisyon pou ale kòm kandida? M te toujou gen anbisyon al nan eleksyon paske m leve nan anbyans lan. Bon, manman m kandida. Manman m toujou ap rakonte yon istwa ki pa janm, ki toujou make m. Li te kandida avèk Sylvio Claude nan PDCH. E epòk sa Lavalas an vòg. Li di m, gen dezòd ki t ap fèt nan yon biwo, pou Lavalas la al nan biwo a, se yon kouzen l li jwenn k ap fè dezòd nan biwo a pou Lavalas. Gad, li met men nan kòlèt kouzen an, epi kouzen an rale manchèt pou l koupe tèt li. À ce point? Oh! Non, men ou bliye sa. Lè moun yo di w yo kwè a, jiskaprezan, menas m ap resevwa nan men moun Tèt Kale yo, se yon bagay terib. Donk, e de moun ki pa anyen vre, non. Yo pa anyen, yo jis kwè nan yon bagay oubyen yo sur la défensive. Ki pa fòseman anyen. An nou di sa. Ki pa fòseman anyen. Epi, li di sa, li di se la l te rive a kouzen. Sa l te eksplike n nan, se pou l di nou, jodi a, kouzen sa se tankou yon frè l ye pou nou, dayè se tonton nou rele kouzen sa, se li ki toujou la pou manman m, yo pa ka separe. Men li di nan yon moman kouzen sa te rale manchèt pou l koupe tèt li, kenbe yo, kenbe kouzen an. Li di pou kesyon politik yo. Li eksplike nou sa pou l di nou ke fòk nou pa janm kite opinyon politik nou fè n rive yon kote pou n ap batay avèk moun ki anfas nou, pwòch nou, etsetera, pou kesyon politik. Nou ka toujou gen opinyon pa nou, e nou ka toujou gen pozisyon pa nou, men toujou eseye eksprime l nan respè e pou lòt la. Pou kesyon eleksyon an, mwen menm mwen grandi, fò m di w sa, se yon chans mwen avèk kèk fanmiy mwen, frè m, sè m yo gen chans, yo gen chans grandi nan yon anbyans politik la. Donk, m gen yon gran frè m ki te kandida nan dènyè eleksyon yo pou depite Tòbèk Chantal. Se la nou sòti, Fred Duclaire. Donk, m ta toujou renmen al nan eleksyon. Men des élections nan bon kondisyon. Je m ouvè jodi a. E m pa vle pran gwo zam fann fwa epi chèche lajan tout kote nan men boujwa raketè tout kalite, nan men tout move moun zèfèyis pou m ap chèche lajan, tout move lajan, lajan sal, lajan dwòg, lajan trafik zam pou m al nan eleksyon, m p ap antre nan lojik sa. E sa k fè jenerasyon m nan dwe batay pou gen de vrè eleksyon anndan peyi a. E se de vrè eleksyon, eleksyon tout bon ki pral mennen lòt kalite moun nan Leta. Donk se nan kondisyon sa yo m vle al nan eleksyon. Lide al nan eleksyon an la, men n ap fè pledwaye toujou pou gen pi bon eleksyon. Depite, majistra, senatè, ou wè w kòm kandida? Ah, non, m poko nan, m kwè nan eksperyans, men m pare pou m pote yon kandida a la prezidans. M pa gen pwoblèm pou m al kandida pou majistra nan pwochèn eleksyon yo, si ap gen bon eleksyon, oubyen depite. Men nou kwè jodi a, nou dwe anvizaje. Ou vle pran mileyaj avèk yon kandida, ou vle swiv yon kandida, pote yon kandida. Wi, nou dwe anvizaje pran pouvwa an ekip, avèk yon ekip solid, pou n tèlman marye ansanm, pou n pote yon lide ansanm, e nan respè valè yo. E si nou, bon, se lave men siye atè, si n ap kite se chak grenn moun, grenn senk k ap soti tout kote. Ou konprann? Dayè yo konn, moun ki pa bon moun yo, yo konn enpòtans pouvwa pase tout lòt moun, paske fò yo kouvri tèt yo. Mentnan, nan dezyèm pati emisyon an, Antoinette Duclaire, nou vle pou ou pataje ansanm avèk nou rega w de reyalite sosyo-ekonomik n ap viv, politik, byen antandi, n ap viv jodi a la, avèk Jovenel Moïse ki, depi 13 janvye 2020, pratikman sèl kapitèn abò, li, bon, manda chanm depite a te fini, li voye 2 tyè nan chanm, nan Sena a ale on sèl kou, e lèzenstitisyon, pratikman, se pa mwen k ap di l, vous avez aussi fait le constat, e pratikman ajenou nan pye prezidan an, sa l pa ka afebli, li fè on jan avèk yo, li mete yo atè plat. Rega w sur cette réalité? Nou gon peyi la k ap disparèt. Wè la, se sou pant lan n ye. Wè la, pa gen, nou, se kòmsi nou sou yon pant, nan yon kamyon ki pa gen fren, ki pa menm gon bon klòtch. Se la a nou ye. E nou oblije fè yon halte la, paske nou pa gen chwa. Jodi a, jan w sot ap dekri l la, e se malere, se tris, ke peyi a retwouve l nan men yon endividi, yon grenn moun, alòske nou nan yon peyi, nou gen yon Leta ke n konstwi, ke n konstwi sou san nou. Lè n ap pale de konstitisyon 1987 la, mwen avèk ki dezenvòlti yon moun ekip pouvwa sa ap pale de konstitisyon 1987 la, non men se tris. Pou konstitisyon 1987 la charye e tout yon senbolism ke nou pa ka jis deside yon bon jou pase pye sou li. E ansyen prezidan Jovenel Moïse, paske nou pa rekonèt li kòm prezidan peyi a ankò depi 7 fevriye 2021 an, jodi a se sèl li ki retwouve l abò Leta, an nou di nan tèt Leta. Mwen menm, m renmen di, se yon grenn endividi avèk yon pakèt zèfèyis otou l ki pran Leta an otaj ak tout pèp ayisyen an. W ap rann ou kont, yo kreye de zouti. Se pa yon aza ke y ap pale de diktati. Mwen pale de diktati tou. Moun sa yo, yo pa aji pa aza. Kote nou ye la jodi a, se yon bagay ki konstwi etap pa etap. E se pa yon aza byen avan 7 fevriye 2021 an te rive, nou wè gon seri de milis ki t ap kreye. Nou, dekrè ANI an te sòti. Donk, tout sa yo se de zouti legal ke yo bay tèt yo pou konsolide pouvwa yo, pou kenbe pouvwa an otaj. Jodi a, epi yon pèp ap mouri. Tanzantan, on masak on kote. E moun ap mouri. Jodi a, fenomèn kidnaping nan anraje tout kote. E se mwen avè w ki plis viktim de li. Se moun nan katye popilè yo ke menm pouvwa sa a federe gang epi kontinye alimante yo pou kenbe moun sa yo nan katye popilè yo an otaj. Paske lojik la senp. E yo fè l, yo kalkile l, tèt yo klè. Jeneralman, ki moun ki plis nan mobilizasyon, nan manifestasyon yo? Se moun ki nan katye popilè yo. Se yo. Enben, jodi a, gen anpil katye popilè kounye a, se kòmsi pou yon moun sòti ladan l, fò w mande chèf zòn nan otorizasyon. Rara m pa ka sòti nenpòt kòman la, sou Bèlè. Tou senpleman. Mentnan, lè w gade. Donk, nou gen yon ekip moun la jodi a, yon endividi ki gen nan tèt li, ki itilize menm konstitisyon an pou l konstate kadisite Sena, premye depite yo ale, e jodi a, ke menm endividi sa, Jovenel Moïse, pa deside itilize konstitisyon an pou li. Okontrè, li vle chanje l. E ou wè gon konplo, gon mache prese pou chanje konstitisyon 1987 la, se yon bagay ekstraòdinè. E blan pa kache anyen ankò. Madan Lalime, lè l kanpe, l di w se 3000 moun ki te gen nan mach! Ke mwen menm, m te nan òganizasyon l lan 14 fevriye a, ou wè madanm nan kanpe pou l di w se 3000 moun ki. Epi sa k mete madan Lalime nan kontwole kantite moun ki nan mobilizasyon? Jodi a, nou gen yon seri de reprezantan de enstitisyon entènasyonal ki se tou senpleman de militan PHTK. Mentnan, an menm tan tou, Madam Duclaire, depi 2015, 2016, 2017, jiska 2021, tout batay opozisyon an, padon, anklantche pa rapò avèk Jovenel Moïse, Jovenel Moïse ranpòte tout. Sa ki eksplike sa selon ou menm? Opozisyon an pa gen mwayen batay li. Kesyon an senp. Donk, tout sa opozisyon an ap fè, se de fòm de rezistans pa rapò ak yon pouvwa ki posede tout mwayen batay li. E non sèlman yo posede tout mwayen materyèl batay yo, men se de moun k ap antisipe. Yo gen yon kapasite ekstraòdinè pou yo antisipe sou tout aksyon opozisyon. Ou wè m di w 2015, sa vle di m di w eleksyon. Non men byen si. E ban m di w, katye popilè yo pa kòmanse ame an 2018 oubyen an 2017. Non, fò n klè sou sa. Non, byen antandi, sa remonte byen lontan depi. Bokou plis, bokou pli lontan, byen si, men te vin gon sòt de cassure. Nou dakò sou sa. Men, tout kriz gangsterizasyon nan katye popilè yo rekòmanse tout bon vre, se apati, nan fen manda Martelly, nan moman pral gen eleksyon yo. E se pa aza ke w ap tande tanzantan gen de konntenè zam ke yo retwouve nan de pò, apre sa w pa janm tande anyen sou yo. Donk, yo alafwa gen mwayen materyèl yo, kreye mwayen materyèl yo, legal e ilegal. Donk, si m konprann byen, opozisyon ke w ladann nan, byen antandi, li totalman enpwisan fas a Jovenel Moïse? Non, li pa enpwisan, sinon li pa t ap menm ka reziste. Se sa, hein. Se petèt sèl sa l ka fè, se reziste. Non, men, deja. Men pa senpoze. Deja reziste a, se yon bagay. Mwen menm, mwen jis mete chapo devan de moun sa yo k ap batay. Anfèt, mwen an opozisyon avèk Leta ayisyen, avèk tout moun ki reprezante l yo. E se sa m envite majorite jenn gason ak jenn fanm fè jodi a. Otomatikman, jan yon kamarad sou Facebook t ap di l, otomatikman ou pa gen dlo, ou pa gen lekòl, ou pa gen manje pou w manje, ou pa gen bon kote pou w rete, Leta antre an opozisyon avè w kòm sitwayèn, kòm sitwayen. E ou menm, ou sipoze pran opozisyon sa an konsiderasyon. E reponn Leta antanke tèl, paske Leta dwe w minimòm nan pou w viv. Èske w gen santiman nou rive sansibilize yon mas kritik nan popilasyon an pou di bon, fas a reyalite sa, hey, m pa kapab aksepte kondisyon m? Jodi a, twa ka popilasyon an dakò ke ekip ki la se yon ekip kriminèl ki pa gen plas yo la ankò. Sof ke, avèk le tan, yo konstwi. Sa w ap fè m nan la, sa w ap fè m nan la, lè w di m twa ka, se sa Jovenel Moïse fè wi, lè l di popilasyon an dakò pou gen referandòm ki fèt la. Non, men antre nou, antre nou. Bon, m di w, ann pran yon egzanp senp. Antre nou, menm nan antouraj imedya nou, nou pa bezwen al lwen pou n ap di nan tout zòn yo, etsetera. Nan antouraj imedya nou, konbyen moun ou konnen sou 10 ki dakò ke Jovenel Moïse bon, fò l rete? Poukisa yo fè silans? Enben, jisteman, se majorite sa, non sèlman l te nan yon silans deja, jodi a, gen tout yon sistèm ki monte. Moun sa yo pè. Mwen menm, m pwograme tèt mwen pou m pa pè. Paske m di, rete viv nan peyi sa, fè chwa viv nan peyi sa, epi chak jou w ap kotwaye lamò, ou sòti ou pa konn si w ap antre, yo ka asasine w, yo ka kidnape w, etsetera. Donk pou mwen, rete ap viv lè w konnen reyalite sa, nan reyalite sa, epi pou w ap fè, w ap pè ankò, gon pwoblèm koyerans. Sa se mwen menm. Jisteman, ou menm tou ou te viktim de yon atak, non? Wi. Eksplike nou. Ok. Avan yè swa, lakay mwen, an nou di. Mete jou. Avan yè swa, se mardi. 23 fevriye. Wi. Mardi 23 fevriye, li te 11 è, un peu plus. Gran frè m rele m. 11 è maten? 11 è di swa. Ok. Gran frè m rele m pou l di m yo tire sou lakay mwen Kriswa. Bon, e la n rete depi dèzane. Donk se lakay mwen ke majorite moun konnen m rete. Bon, c'est une maison familiale. Nou la depi lè nou potko, chak moun potko ka granmoun. Li rele m, li di m yo tire sou kay la. Men, li gon jan pou l ba w nouvèl yo, pou li dous yo. M di, bon, enben, pa gen anyen grav. Li di m non. Ok. Men, malgre sa, m pa dòmi, paske si yo tire yon fwa, yo ka tire de fwa, yo ka retounen vin tire ankò, etsetera. M di, ki moun ki tire a? Yo di non, se de moto, chak gen de gason sou yo, ki pase ki tire sou kay la. M di, men pa gen anyen. Yo di m non. Men se, m pa t la. Men se li menm avèk yon grand sè m ki te la. Epi nan demen maten, m vrèman pa dòmi, m pa ka tann li jou pou m rerele yo ankò. E se lè m rele yo, y ap ban m tout etandi dega ki fèt yo. E lè jij vin fè konsta, e nou te antreprann demach legal yo, yo jwenn de douy de M1, donk se de gwo zam otomatik ke de moun pote 11 è di swa, moun yo prèske ap antre, dayè lakay mwen se kote ke moun frekante anpil. Moun yo fèk ap antre nan zòn nan, m rele yon vwazen, m di, o, kòman w fè la, ou kite moun vin tire, pa egzanp, m poze, vin tire sou lakay mwen? Li di m non, se apèn li rantre, epi l tande katouch yo. Epi, nou, nan demen, jij, se jij la k ap vin di m se de katouch de douy de M1. E se pa yon bal mwen menm m te konprann se yon bal pèdi, etsetera. Kay la te sible. Se lè m rive, m ap wè kantite twou bal ki genyen, e non sèlman yo tire sou, nou te gon, m gon grand sè m ki nan restorasyon, li gon seri de kès vè nan pakin nan, epi nou wè jan bal travèse kès yo, kraze yo, epi bal travèse pòt antre a, epi grand sè m nan ki te nan chanm ni, ki potko dòmi, bal travèse pòt chanm nan, li travèse yon kwafez li genyen pou l al ateri nan yon mi anndan chanm nan. Se ekstrèmman grav. Non men, li di l se, yè y ap eksplike m, yo pa t ka ko ka eksplike m bagay la, ke di l bal ki travèse, ki antre nan chanm ni an, lè l travèse pòt la, se yon pòt an bwa, tout pay bwa yo vole nan figi l. Donk se evidan, si sèlman kabann li an te anfas pòt la, li t ap viktim. Donk, e se pa yon atak gratis, moun lakay mwen pa nan move zafè. Se pa moun k ap bay moun kou, se pa moun ki nan joure moun, ki konn nan kontak moun. Ou te konn resevwa menas? Menas pou mwen vin pa vle di anyen ankò. Paske pa rapò a pozisyon m, menas yo gen m minimize, gen m pran plis o serye, gen m pa menm tande menm. E depi mach 14 fevriye a, anfèt gon gran frè m nan rele m, li di m gon moun ki rele l ki di l o wi nan zòn nan, machin vin bay zo reken, vit tente, vin bay lajan lakay mwen pou nou kab fè boule kawoutchou nan zòn nan, ou konprann, e mwen k ap òganize manifestasyon, kraze brize nan peyi a. M di a. Se ke moun yo ap pale anpil. E pa rapò a menas, m konn gen de menas dirèk, moun ki di m y ap fèmen bouch mwen, y ap fè m rete. Men bouch sa m genyen an, e pa nou ki te ban mwen l. E se pa nou k ap deside sa. Donk, vwala, se te sa sitiyasyon an, fanmi mwen panike. Donk, depi yè, sa pase avan yè swa, m entèdi tout moun pale de bagay la, paske manman m, m pa vle pou m al fè bagay la tounen yon skandal pou nou poko eksplike l li, epi pou se nan nouvèl li tande l, avèk kèk lòt moun pwòch mwen ki p ap viv isit tou. Lè y ap tande nouvèl sa yo, yo ka panike. M di yo, an nou fin fè demach legal yo, premyè demach legal yo, vin fè konsta, etsetera. Donk ou pran sa pou yon entimidasyon nan, non, men li, kòm antanke militant? M pa wè l kòm yon entimidasyon, mwen wè l pito kòm yon zak rate, kòm yon kou rate. E jodi a, fanmi mwen oblije kite kay la, nou tout nou oblije kite l. Nou deyò, nou pa konn ki lè nou ka rantre ankò paske kay la sible. E menm si se mwen menm kòm endividi ki ta sible, men puiske mwen nan espas la, donk se lavi tout moun ki an danje. Laprèv, m pa t menm nan kay la, yo menm, yo manke pèdi lavi yo. Donk se sa, nou fas a yon ekip moun ki pa gen okenn respè pou lavi moun, ki pa gen okenn respè pou valè, e jodi a pou pouvwa, e w ap mande tèt ou ki pouvwa ankò, e jodi a ki vle fèmen bouch de moun e ki pa bezwen rantre nan kout mal taye, ki pa bezwen rantre nan vòlè avè yo. Lè m di yon moun si m te bezwen pouvwa isit, m t ap minis Tèt Kale. Se te pa si difisil ke sa, ou gen enpresyon pandan yon peryòd, y ap chèche yo pa jwenn. E j'ai eu des propositions, e pou lajan sal, e pou kesyon pouvwa. Donk, m pa deside rantre nan bagay sa yo, m pa wè avni m k ap rantre nan yon espas pou m pral pran de desizyon ki kontrè a valè mwen. E se sa m envite jenn gason, jenn fanm vin fè. Pafwa m konn santi m yon ti jan sèl. E m ap imajine kantite gason ak fanm anndan peyi a, si yo te angaje yo, yo pa ta bezwen menm kote avè m totalman, paske m pa bezwen toujou pou tout moun panse oubyen konprann oubyen angaje yo nan menm estrikti avè m. Men angaje nou nan lòt estrikti, m ap santi m pi konfòtab, pi an sekirite lè m rive nan kèlkeswa sitiyasyon an, pou se avè w m chita pou n ap chèche yon konsansis pou peyi a. Mentnan, avan nou poze dènyè kesyon an, Jovenel Moïse, li rete akwoche a pouvwa. 7 fevriye 2021 pase deja l ale, e avan sa n t ap mande l pou li ale. Èske se opozisyon an ki pa genyen, ki pa jwenn bòn estrateji a pou l fè Jovenel Moïse ale, oubyen Jovenel Moïse genyen, anplis de bakòp de lentènasyonal, li gen yon bakòp yon lòt kote ke n pa konnen? Non, tout bakòp yo nou wè yo, yo klè. Men bon, nou konnen nan yon kriz, Et il y a les acteurs qu'on voit clairement, il y a les acteurs qu'on ne voit pas. Et les acteurs ke nou ka wè yo, bon, nou wè opozisyon an, bien sûr, nou wè pouvwa avèk tout sa l genyen kòm mwayen Leta, mwayen pèp ayisyen an. Fò n raple ke tout sa pouvwa genyen yo, se mwayen pèp ayisyen an. Se lajan pèp ayisyen an. Donk, pouvwa Leta se pouvwa pèp ayisyen an li ye, ke yo pran an otaj. Donk, nou fas a yon pouvwa konsa, men gon entènasyonal tou ki idantifye l klèman, ki te toujou idantifye l. Men nou gen des acteurs tou, petèt ke nou pa wè, yo egziste. E se yo ki la. E sòti nan kriz la, li te toujou depann de kapasite aktè yo genyen pou yo kreye nouvo. Jodi a, nou, m twouve li enjis e enpansab ke nou lage batay sa nan men kèk endividi oubyen kèk gwoup de lopozisyon. Yo pa anpil. E bon, nou ka idantifye yo, nou konnen yo. Men yon batay osi enpòtan pa ta dwe nan men kèk moun. Kisa w reponn avèk moun ki estime Jovenel Moïse pa fin tèlman bon non, men il y a pas encore une alternative clairement définie? Sa w panse a moun ki di sa yo? Non, men m panse moun sa yo plis nan kan Jovenel Moïse la, entre nous, entre nous. Paske mwen menm gon grenn bagay y aprann mwen depi m piti. Sa pa bon, m konnen l pa bon, li pa mache nan sans mwen, m elimine l. Men yo di èske ou ka, yo di ou pa ka ranplase yon pa bon pa yon pa bon. Se la wi la lojik dèyè tou sa. Sa k anfas, jodi a gon Jovenel Moïse ki ak yon gwoup, ki itilize tout mwayen leta e ki itilize mwayen zam ki fè lapolis la tounen yon zouti represyon e ki federe gang jodi a e k ap kidnape pitit nou. E jodi a lè n gon moun nan lari nou tèlman pè, lè timoun yo al lekòl toutotan yo pa antre nou pa santi nou byen. Donk se sa, se sa pwoblèm nan. Pi gwo pwoblèm nan, se sa l ye. E fòk nou eseye rasyonèl nan sa n ap fè yo. E jodi a pou m ale pi lwen, il n'y a pas que l'opposition. Jodi a, m pa nan mobilizasyon, nan òganizasyon mobilizasyon yo, paske m se manm yon estrikti nan lopozisyon. Li klè, m pa manm Sektè Demokratik, m pa manm DIRPOD, m pa manm Tèt Ansanm, m pa manm sektè gwoup ki pi aktif nan lopozisyon yo. Men m se yon sit. A yon sèten moman de la dire, ou te nan yon estrikti, se pa te Sektè Demokratik? Altènativ la? Wi. Non, m pa t nan komisyon an paske m te manm Altènativ la. Non, majorite moun ki te nan komisyon yo, se te de moun, piske Altènativ la, alepòk, se te yon gwoup ki te trè, an nou di, divèsifye, nan mitan yo, te gen yon pakèt, pakèt, pakèt estrikti. Yo te estime fò yo te pran de moun, byen si, a la baz, ki kont pouvwa sa. M pa t janm kache opozisyon m ak rejim sa, tèt kale sa, depi sou Martelly, byen si. M toujou di moun, m ap kritike pouvwa sa depi premye desanm Martelly fè nan tèt pouvwa. M pa t janm ka konprann epòk la. M nan fakilte detnoloji, m potko ka konprann lojik jis bay misye yon moto, bay misye yon anvlòp la. Ou konprann? Jis deside fè yon seri de gwo pwogram avèk lajan leta nan Channmas ap gaspiye. Donk, se pa t gen moun ki te nan komisyon yo alepòk, tout moun sa yo pa t fè pati de altènativ la. Se te de moun, se te yon komisyon yo te chaje an tout enpasyalite pou, alepòk, ke yo te bay yon seri de misyon pou omwen depataje yo antre yo. Donk, n ap fini, n ap fini, n ap fini. Kisa, selon ou menm, sa se vrèman avan dènyè kesyon an, avan m pèmèt ou adrese w a la popilasyon e o jèn an patikilye, kisa selon ou menm ki ta dwe fèt la pou ke opozisyon an rive jwenn bout Jovenel Moïse? Pèp ayisyen an, m p ap di opozisyon an. An nou di, e pou mwen, sa ki ta dwe fèt pou pèp ayisyen an, paske tout sa Jovenel Moïse ap fè yo, li p ap batay kont lopozisyon, jodi a Jovenel Moïse ap batay tou senpleman kont pèp ayisyen an. E majorite moun k ap viktim yo, malerezman, bon, gen de moun nan lopozisyon, men majorite moun k ap viktim yo, se pa de moun ki menm gen yon opinyon politik. Olsmina ki gen 5 an ki viktim de kidnaping, ke yo asasine, ke yo toufe, Li pa t menm gen yon opinyon politik. Donk, majorite moun k ap viktim de fanmi G9, fanmi e alye ke Jovenel Moïse ak ekip li kreye, se pa de moun ki fòseman nan opozisyon oubyen nan pouvwa. Se pèp ayisyen an. Jodi a, tout sa m ta ka di pou pèp ayisyen an rive jwenn bout Jovenel Moïse, se non sèlman konprann deja ke se yo ki pou met do Jovenel Moïse atè. Donk, mach dimanch lan, 28 fevriye a, donk nou pral mete pye nou sou beton an. E tout pale anpil ou tande k ap fèt la, se paske nou poko 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon moun nan lari a ki pral di Jovenel Moïse bay talon w, nou pa vle ou pran Leta an otaj ankò. Leta se Leta nou li ye, se Leta pèp ayisyen an, se nou ki bay pouvwa, enben jodi a nou pa rekonèt ou. Nou plis rekonèt ou kòm yon move zafè. Antoinette Duclaire, an 30 segonn, gade kamera w la, adrese w avèk popilasyon an, jan w vle, tout sa w vle. M se moun ki gen tandans toujou souke tèt mwen lè m ap pale, men m ap gade kamera fiks. E m ap adrese m ak pèp ayisyen an an jeneral k ap sibi de gwo zak pouvwa sa ap fè. Mwen menm, m viktim de gwo zak sa yo. Tou resamman yo vin tire lakay mwen, fanmiy mwen, sè m ak sè m, sè m ak frè m manke mouri nan zak sa yo. E anpil nan nou ap viktim de tout sa yo. Sa yo se ajisman yon gwoup moun e li dwe klè pou nou. E pa gen okenn moun k ap sòti nou nan sa nou ye a, se nou menm ki pou òganize nou, ki pou sòti tèt nou nan sa nou ye a. Yo p ap fè nou kado, laprèv se paske nou pa aji ase ki fè nou rive la, enben jodi a se moman pou nou aji ansanm kont zèfèyis nan tèt peyi nou, pou nou deside ansanm tou sou ki peyi nou vle. Antoinette Duclaire, merci beaucoup. Merci. Mèsi a ou menm ki t ap swiv Ayiti sa k ap kwit. Rete ansanm avèk nou, n ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt sòti. Bonswa.